depan de lè ke w ap gade videyo sa ansanm avèk nou. Jodi a nou pral moutre w kisa yon pòtfèy Bitcoin ye. Avan tou, yon pòtfèy Bitcoin se yon, m ta di se yon kanè bank ou itilize. Si m pa vle di yon kanè bank, m ka di se yon bous ke ou itilize pou resevwa kantite Bitcoin w ap resevwa a oubyen pou fè tranzaksyon Bitcoin w ap fè a. Alèd avèk yon pòtfèy, ou ka resevwa Bitcoin, ou ka fè tranzaksyon Bitcoin, sa vle di voye Bitcoin bay yon sit envestisman oubyen yon lòt moun. Donk, kisa yon pòtfèy ye? Mwen gentan defini l pou nou. Donk, m pral moutre nou kòman n ka itilize yon pòtfèy sou smartphone nou. Si nou bezwen download yon pòtfèy, nou ka ale sou Play Store. Ok? M pral dèyè Google Play Store sou telefòn mwen an. Lè nou rive sou Play Store, pa egzanp, si ou Ayiti, pòtfèy ki pi fasil pou itilize nan peyi Ayiti an, ou ka itilize Coinbase Ayiti tou, men l ap mande w anpil lòt bagay, men blockchain nan trè fasil pou itilize an Ayiti. Ou ale ou ekri blockchain. Pa egzanp, m te fè rechèch la deja. Wè m peze l la. Blockchain. Ok, kòm mwen te gentan download aplikasyon an, se la rezon pou lakèl ke nou wè ke yo mande m pou mete aplikasyon an ajou. Donk m pap mete l ajou paske m pa bezwen sa. Just m te download li. La, mwen gen pòtfèy mwen ki sou ekran telefòn mwen an, ki se blockchain. M ouvè l. Lè ou kreye sa k rele yon pòtfèy blockchain, l ap mande w pou sekirize li avèk yon modepas ki fò. Pa egzanp, l ap mande w modepas a 4 chif pou sekirize blockchain ou an. Pa egzanp, mwen te met 46 33 pou kòd blockchain pa m nan. Kounye a la, nou wè l ap dechifre. Se pou m di nou, yo p ap kite nou, pòtfèy la ouvri, m ap oblije poz videyo an, paske l ap parèt nwa. Modpas mwen, pòtfèy mwen ouvri. Lè pòtfèy mwen ouvri, kounye a la, m pral sou, pa egzanp, si se Bitcoin mwen bezwen yo voye pou mwen, m bezwen resevwa, m pral nan transfè. N ap wè ti sin transfè la, ki ban m ouvri preso a pou n ka wè l. N ap wè l la. Ok. N ap pral nan transfè. Lè nou rive sou transfè, nou peze l. La, lè nou klike sou transfè, nou wè tranzaksyon. Yon tranzaksyon se, m ta di ke ou ka anvwaye oubyen resevwa. Donk, si se voye m ap voye Bitcoin, m ap klike la sou anvwaye. Kòm mwen menm, mwen pa gen Bitcoin ki disponib sou pòtfèy mwen an, m gentan envesti tout, se la rezon pou lakèl ke ou wè pa gen posiblite pou m anvwaye. Men si m ap resevwa, m ap ale la, m ap klike sou resevwa, e m ap klike sou pòtfèy Bitcoin nan, ki se, w ap wè l make mon portefeuille Bitcoin. Men, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ba w yon adrès de pòtfèy. Avèk adrès sa, se avè l w ap ka resevwa Bitcoin, ok? Men si malè ta rive, youn nan lèt sa yo oubyen youn nan chif sa yo ki nan pòtfèy la ta malè efase, lè yo voye Bitcoin nan sou adrès sa pou ou, ou p ap jwenn li. Pa egzanp, adrès sa w ap kopye l. Ban m antoure l pou nou. Sa se adrès ke w ap voye bay moun nan pou l voye Bitcoin nan pou ou a. Si se yon konpayi denvestisman, w ap kopye adrès la, ou mete l sou nan konpayi denvestisman. Pa egzanp, m kopye l, w ap kite mwen sou li. La l gentan kopye la. M ap voye l bay moun nan, moun nan ap voye Bitcoin nan sou adrès sa pou mwen pou m ka resevwa li. E si ou pa vle, si ou peze pataje ladrès, pa egzanp sa, ou peze l, l ap voye l avèk tout sa k rele scanner a. L ap voye l a tout sa. Moun nan ka just pa kopye kòd yo ba ou a pou fè tranzaksyon, men l jis skane kòd sa a, epi l ap ka voye Bitcoin pou ou alèz. Donk, sa se yon pòtfèy Bitcoin. Si nou pa vle rele l pòtfèy Bitcoin, nou kapab rele l wallet tou. Se yon mo anglè a ki se wallet. Nou pral nan yon pati ki rele nan pòtfèy la ki rele aktivite. Aktivite a se la w ap ka wè kantite Bitcoin. E pa sèlman Bitcoin. Tout kripto monè, kantite e montan kripto monè ou gen nan dashboard ou. Se nan aktivite la w ap wè l. Tout sa w resevwa. Pa egzanp, lè moun nan voye Bitcoin pou ou, lè w ap wè l parèt. Lè w fè yon tranzaksyon tou voye bay moun, lè w ap parèt. Men gen sa k rele paj prensipal la ki se paj dakèy la. Se la w ap wè kantite disponib Bitcoin ou gen sou pòtfèy ou. Ou klike sou li. M avanse sa, m ka montre nou byen. Lè m klike sou li la, kòm mwen pa gen youn, m pa gen, m gen 0 total dola US nan pòtfèy mwen la. Sa vle di m pa gen. N ap gade pou Bitcoin m gen 0, Ether 0, Bitcoin Cash, etc, etc. Se konsa, m te fè videyo sa pou m eliside nou sou sa ki rele yon pòtfèy Bitcoin. E si w ta renmen achte Bitcoin tou, al gad nan deskripsyon videyo a pou kontakte nou, pou kontakte nou pou nou ka ba w mwayen ki pi fasil pou achte Bitcoin san w pa bezwen gen kat de kredi, sèlman avèk MonCash ou. E si w ta renmen echanje Bitcoin tou kont cash, ou ka kontakte nou nan nimewo ki nan deskripsyon videyo a. Donk, pa bliye abone ak chanèl la pou ka jwenn lòt videyo apwopo de kriptomonè, envestisman avèk Bitcoin osi. E si ou ta renmen nou fè lòt videyo sou lòt wallet yo tou, jodi a nou te fè sou blockchain nan, pa bliye lòt jou k ap vini n ap fè sou Trust Wallet ke mwen genyen sou ekran telefòn mwen deja. E nou gen pou nou fè sou Bitcoin Wallet. Tout sa yo se wallet ke ou ka itilize. E nou gen pou nou fè yon videyo tou sou Coinbase. Ok? Si w ta renmen itilize Coinbase la, ki pran mwens frè e ki ba w pousantaj sou kantite kriptomonè ou gen disponib nan wallet ou. Nan lòt videyo, n ap montre nou kòman pou n envesti nan Bitcoin, kòman pou n mine Bitcoin e kòman pou nou jwenn meyè platfòm pou nou mine oubyen pou envesti nan Bitcoin. N ap di w mèsi dèske w te gad videyo sa ansanm avèk nou e nou te espere w aprann anpil bagay sou zafè wallet Bitcoin nan. Mèsi ankò, pa bliye si w ta renmen konn anpil bagay nan kriptomonè, abone ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon nou an.